Èske misye te met kapòt? Cheri tout ay m di w m t ap fè yo, e kout vant m te santi yon ti bagay konsa m di w nèg la genyen wi. Èske l te met kapòt? Yon ti bagay konsa m di w li genyen cheri, ki nan kisa l pral met? M pa pale avè w, èske l te met kapòt? Yon ti bagay konsa l genyen, nan kisa l ta pral met kapòt la? Mwen vin prezante nou yon seri la ki rele Li Dominem. Ebyen seri sa li kapab domine anpil moun. Sitou seri sa vin nan yon sijè ki kapab deranje kèk grenn moun nan sosyete a paske se pa yon bagay moun yo apresye. Ebyen towo sa nap gade la li rele Rayen. Ebyen misye renmen yon fanm ebyen fanm sa li menm se fanm parèy li li renmen li pa annafè ansanm avèk gason. Ebyen sa misye fè li menm, li kidnape manzè, la mete li nan yon raje kote li mare manzè sou yon bokit. Ebyen, aprè kèk tan misye te fin pot manje bay manzè, lè misye tounen, li jwenn bokit li te met manzè chita a vid, ebyen manzè te gentan lage pye li. Madanm sa nap gade la se manman yon ti dam ki rele Patricia. Kote yon jou Patricia te rete l di manman l, si tout fwa w ta gen yon pitit fi w, ou ta tande li lesbyèn, ki tap reyaksyon w? Ebyen bagay sa te domine madanm lan. Kote manzè te oblije al chache wè ansanm avèk zanmi Patricia. Lè l rive sou zanmi an, li rakonte l tout bagay, epi li di l, Si pitit mwen ta nan yon bagay konsa, ta sanble se ta ou k ta enskri l ladan l, paske se ou menm ki toujou ansanm avè li. Ebyen, manzè Djina menm, li defann tèt li, li di, Depi lontan w rekonèt mwen, ou konnen m pa t ap janm nan yon tenten konsa. De tout fason, M ap chache wè a manzè pou m pale avè l pou m di l kote l jwenn avèk jan de bagay sa yo. La, se Mèt Fanfan ki gen anpil estim, anpil lanmou pou Patricia ki ansanm a Patricia an aksyon. Men, tout aksyon se Mèt Fanfan sèlman ki an aksyon. Paske, pandan tout sa ap fèt, Patricia li menm l ap panse ansanm avèk mennaj li ki se yon fi, ki se Jay-a. Ebyen, Mèt Fanfan menm li panse l ap byen pase, poutan se tan l ap pèdi, manzè li menm li gen moun li nan tèt li deja. La, n ap gade David ansanm avèk Ryan ki kanpe k ap pale. Kote David ap rakonte misye li pa al travay, se penp li ye paske se fanm li mete nan lari an pou brase lepè pou li. Okontrè, gon ti lepè gwo vant avèk yon ti djed sou tèt li, misye pral achte yon machin ba yon fanm pou li nan jou k ap vini yo la. Ebyen, pandan tout pale sa ap fèt, Ryan fini pa konprann ke se de papa l misye ap pale. Ebyen, misye tou lage pye l pou l al chache wè a papa l pou l al rakonte l koze sa. Tout moun t ap atann Gina pral bay bèl konsèy avèk Patricia, ebyen, manzè li vini li foure klou a pi fon nan planch lan kote l al di l, etandone Jay-a pa la, ebyen mwen la, m ap ranplase li. Ebyen, bagay sa ki etone Patricia paske li konnen yo tout se zanmi, manzè pa ta ka di l yon jan de bagay konsa. Ebyen, manzè di Patricia nan lanmou zanmi, li menm, etan ke done lòt la pa la, li menm l ap ranplase. Lè ti fanm sa fin sot brase lepè a pou misye, ebyen misye s on sèl kesyon l ap poze, èske lepè a te met prezèvatif? Ebyen ti dam lan li menm, li kenbe yon sèl pawòl, ke lepè a s on ti bagay tou piti ke l genyen, li pa gen kote pou l mete bagay konsa. Ebyen misye enève. Apre sa misye di l èske bagay machin nan toujou an kou? Ebyen ti fanm lan di l pa gen pwoblèm, lepè a di m l ap ban m machin nan. E misye di oke, yn fwa w pran machin nan, pot kle a ban mwen. Ti dam lan di misye o, jan w t ap enève la, m panse w pa bezwen bagay sa ankò. Misye di machè pa fè frekan ansanm avè mwen, epi deplase la. N ap gade Ryan ki debake sou papa l, kote misye pral esplike papa l tout sa David t ap rakonte l yo. Ebyen, misye vin ouvri je papa l. Men an menm tan, misye tou montre papa l kòlè l tou, paske Li di, kòman fè ou te prè pou achte machin bay fanm epi mwen la ou pa janm achte machin ban mwen? Apa a di misye, ki jan de bagay sa yo w ap di? Se sèl ou m genyen, machin mwen machin ou? Misye di, non, si w ka achte machin bay moun, se paske w gen kòb epi w ap achte youn ban mwen tou. Misye montre papa l trè fache, misye vire tou an kòlè, l ale. Ebyen, papa ki konprann kounye a, li pran nan cho, se sou kou medam yo ye, ebyen, misye sanble pral chanje taktik. La se Jay-A ki te fini pa libere tèt li an, ebyen pandan manzè ap vini anlè lap gade anba Patricia ansanm avèk mèt Fanfan kap bay akolad, ebyen manzè pa konn nan kisal pran, manzè ret kanpe lap gade moun yo kap vini. Ebyen lè moun yo fin rive sou manzè, je nan je manti kaba. Ebyen kisa nou menm ki tap gad videyo sa panse ki pral pase nan pwochen epizòd yo? Kote manzè Patricia byen akonpanye, ebyen Jay-A wè manzè byen akonpanye ap vini je kwaze nan je. Kisa ki pral pase? Ebyen, ou menm ki tap gad videyo sa, si w renmen l, lage yon gwo bout like, epi si w potko abòne, pwofite abòne epi pa bliye pataje videyo a pou plis moun ka wè li.